Nan sal la, moun dèyè, moun VIP, tounen, yo di w jwe konpa. Pa tande nou, yo di w jwe konpa. W ap veye rablabla. Lè yo di chante, tonbe radote. Men poukisa la? Men poukisa la? Bon, kritik yo divèje, e gen anpil moun ki renmen sa k vini an, gen yon lòt pati moun tou ki wè bagay yon lòt jan, e nou menm kòman nou eseye e balanse tout kritik k ap jwenn yo, pozitif ou negatif? Tou lè de, nou welcome tou de. Mwayennan ke yo sòti yon bon kote. Men, ou wè, lè w nan siksè Klass lan, ou pa ka atann ou a inanimite. Paske gen de moun ki kontribye a siksè Klass la, ki jodi a kont Klass. Gen de djaz tou ki pa renmen sa k ap fèt la paske pa nan avantaj yo. Sa vle di ke nou konnen tout sa, se depi ou jwenn majorite an, se ke travay la pozitif. Se pa ke m se yon moun ki satisfè fasil non, men se mwen konprann jan tandans lan ye. So nou aliyen nou, ou konprann? Anpil obsèvatè estime ke albòm sa a, yo konpare l tankou yon machin ki ka pran tan pou l avanse, men dè ke l take off, l ale. E nou pataje avi sa a anndan Klass? Bon, pati sa pa mwen menm, se opinyon yo enpòtan, se ou fè travay lan, ou w ap atann ou a kisa li ap bay. Ou konprann sa m di w? Jan moun yo reyaji, se yo menm, men pati sa pa nou menm, ou konprann sa m di w an? So, kèlkeswa sa, se mizik li ye. Gen bagay ki rapid, gen bagay ki lan. Paske mizik lan, plis li travay jodi an, se plis li pran tan. Konprann? Plis li fasil, se mwens li pran tan. Nou konprann tout sa. Konprann? Sa ki enpòtan, se ke albòm nan fèt pou kèlkeswa laj ou genyen an, kèlkeswa moun ou ye an, ou jwenn yon bagay ke w renmen. E imedyatman ke sa ateri, se ke misyon nou an li akonpli. Akonpli. Èske se yon estrateji de marketing ke Klass genyen, e ke nou itilize menm, ki fè ke nou toujou rete relevant? Malgre nou sot pase anviwon 5 an la, nou pa t gen yon pwodui nèf, e Klass toujou nan aktyalite a. Se yon estrateji oubyen se yon bagay ki vini konsa e natirèlman pou Klass? M panse li vini konsa, nou travay pou n kenbe pozisyon an. Men tankou dèfwa ou konn travay, sa w fè a pa oblije ateri. Ou gen pou travay, ou konprann? Men si li ateri, se paske moun yo pran travay la a kè, ou konprann? Se pou sa n. Jungle.